mete w legliz. E m vle, sa m vle a se li pou ye wi. M ap mete w legliz epi se mè pou w al aprann. Sa k mè a menm, di m non. Met mwen ou konn sa k mè a? Se moun ki nan legliz yo. Ki nan legliz, e pa tout legliz non. Gen legliz men gen moun gen mè a menm. Se moun ki mete gwo rad long trennen jis atè yo, pit mwen, se yo menm ki mè a. Dakò pit mwen? Ah mwen manman m pa ka met rad long non mwen, e ti rad kout mwen renmen mete mwen. Hey! Matant pèdi kòb li a. Men matant di l ap voye tifi a nan mè. Ti Sam, kòman w di m pèdi kòb la? M p ap ka pèdi kòb mwen an non. Ou wè Fara la a, se Fara k pou fè m moute. Ou konn bagay k ap pase anlè yo? Bagay sa rele andiyèt. Se Fara k pou fè m moute. Epi Fara, sa m di w la se sa. Sa w gen w ap ri konsa di sa? Matant, se pa andiyèt yo di non matant. Se gèt yo di wi matant. Kòman e gyèt yo di a? E gèt yo di matant. Se andiyèt yo di. Matant e gèt yo di matant. M granmoun sa m di a se sa, se li k pou pase. Matant e gèt yo di matant. Oh oh matant. Konsa ou pa ka bay ti Sam yon kalòt ou fini? Ti Sam menm sa m di a se li pou fèt, se li pou fèt. Kounya la, yo voye kach nen. Wè lanati k ap travay. Hein, lanati travay. Yo voye kach, tout kalite kach nen. Yo mete kach nen ki gen dan chen ladan. Yo mete kach nen ki gen dan bèt, dan bourik ladan. Yo gen kach nen ki gen satan ladan. Men kounya la yo, kach nen sa yo, kach nen sa yo, depi w wè kach nen sa senp. Kach nen Jezi. Yo pa janm voye yon kach nen ki gen tèt Jezi ladan. Se yon bann vye kach nen, yon bann vye kach nen ki gen, ki. Se lè pou m al kot Fara wi, paske Fara te di m li gon bagay pou l di m. E m pa ka tann, paske se mwen t bezwen, se mwen t pou al lakay li. Fè m ale wi, pandan lè sa la ban m tou ale kay Fara. Pase kè m cho. Oh Fara, kòman w ye? Oh cheri, kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? Chita non pitit. Ok, mèsi. Chita pa wè m te di m t ap vin kote w m pa t vini pitit. Fara, se sa m wè, m wè w te gen pou di m, ou te gen yon bagay pou di m, ou pa di m li, e vini m vini la pou di m li wi. Sa kòm m t ap di w sista, ou konnen depi lontan se ou menm ki zanmi m. M t ap mande w yon konsèy, yon bagay manman m di m ap mande w yon konsèy. Ki jan de konsèy? Ah sista, manmi m k ap ba w. Ki pwoblèm manmi w ap ba w la Fara? Manmi m di konsa, oh se mè pou m al fè, oh timoun legliz m ye, se mè pou m al fè, manmi m pa vle m renmen. Kòman mè manmi w di pou al fè timoun? Wi menm ti bagay kout sa yo manmi m pa vle m mete. Jan ti bagay sa yo twò byen la. Li pa vle m mete yo e mè. Bon ki mè manmi w avèk mè a ou te leve ou te wè e nan mè l te legliz? Ki jan de mè menm manmi w vle a Fara? Se yon bagay m pa ka konprann tande mè. Ki jan de mè a? Paske gen plizyè mè. Jan w tande la sista, m tande mè, m tande yo legliz pou m ale, ti bagay kout sa yo m pa ka mete yo. Se rad bout la sista pou m mete rad bout la. Si w al nan mè sista ou pap ka met bèl ti bagay, gad jan bèl ti bagay sa fò byen la kounya ou pral legliz mè bon okipe manman w a mè w la tande chèche aranje mè w la chèche aranje mè w la pa pran bagay sa menm pa kenbe l nan sèvo w menm avèk mè a mè a se yon bann rad long yap mete yon pakèt vye rad ou pap ka met bèl rad non. Evre sista epi gon ti patnè kap pale avèm la e sa w panse m ka renmen avèl? Oh, renmen avèl pitit bèl bagay. Ti bagay nòmal. Wouch, m ta renmen wèl cheri. M ta renmen wè nèg sa. E vre? Ebyen m ap montre l nenpòt lè sista. Oh, m bezwen wèl. Men m poko reponn li non. Oh, reponn li, se bon bagay, reponn li. Shit man. Shit, Frajil pa pase lan baz man, Frajil jwe misye te. So, banm gen kontwòl misye la, m nan lari a pou kòm man, banm ba misye yon kòl. Yo, Frajil man, kòman sa ye bro? So, ou lage nèg ou apa? Yo, banm bri lan sektè a lan baz la man. Pitit Fara, reponn nèg la tande. Ou serye sista? Reponn nèg la Fara. Paske m pa konn manman w ap pale w de mè, m pa konn si se mè de fanmi, oubyen mè, m pa konnen pa nan gason menm yo, m pa konnen ki de mè l ap pale w la. Ou pa poze l ki de mè l ap pale w, gen plizyè mè, fò w di manmi gen plizyè mè wi, de ki mè w ap pale m nan? M pa tande se mè ki legliz yo ki gen rad rive jous la yo. Ou pa konprann sa m di w la, ki gen rad rive jous la, gwo gwo rad yo, se li menm li te pou mete. Mè sa yo pa janm pale bagay serye non Cassandra, ou pa konn tande lè yo legliz la lè yap di chante ou vòlè deja amen. Ou serye Cassandra? Wi. Pitit jan w tande a mwen m bèl tifi tankou m pa ta vle w pran stil mè non. Paske m tande w gon ti bendjeng nan men w la m anvi wè l. Oh bon bagay sista bon bagay. Bèl ti fou yo pa ka pran vye bagay nan lari a e bon bagay pou pran. Men. Pran nèg la cheri kite yo pran nan men w nan lari a ou jwenn chans ou kite l ale. Gade sekans sa Farah manman w pa la n ap pale pil dezòd sa. Non manmi m pa la non manmi m fon sòti la. Aprè sa se kote w m te vini pou te ka di m pa la m wè w pa janm pase lakay la. Aprè sa m prale. Aprè sa m ap tann bon ti bagay la wi papa. Non m ap prezante w sista. Bon ti bendjeng nan papa m ap tann li wi. Bon m al kote w sista. M al kote w sista. M byen kontan vizit la sista. Mè wi papa paske m wè w pa t vin di m li mwen m te bezwen konnen. Waw, gade yon bèl bebe. Li di m ba l zye ble. Bonswa bèl demwazèl, kòman w ye? Bonswa jenòm, e ou menm? Mwen anfòm cheri, an palan se Richard. Se Cassandra. Cassandra, se bèl non. Mèsi. Pou la premye fwa mwen wè yon bèl bebe pase nan zòn nan konsa. Kòman w rete? Depi ou a la, jenòm. Waw, premye fwa mwen wè sa nan zòn nan cheri. Oh. Mwen pa konnen si sa pap yon pwoblèm. So, m ka toujou met yon dyalòg ansanm avè w. So, mwen vrèman apresye w, mwen vrèman renmen w. So, m pase sou wout ou, mwen rele w, ou arive vin kote m. Ou trè joli, mwen vrèman apresye w pou sa. Mwen gen mari wi, mari m pran. M ta vle zanmi w se vre men an sekrè, m pa ta vle pou mari m konnen pou l vin ban m pwoblèm paske se li k tout mwen. Cheri, pa fatige w, m tèlman gen sekrè, e ti okap yo rele m lan sekrè cheri, m pap ba w manti, tèlman m gen sekrè m ap di tout moun sa. Ok cheri, dakò, m ap panse sou sa, ou mèt kwè nan mwen. Dakò cheri, m ap ret tann ou. Ti okap poze w cheri, ti okap kòmanse ap detire, ti okap poze w cheri, m ap bon lan fanm lan. Shit, m ap chache manje w met la cheri. Yo, sa k gen kò kontan konsa? Yo, m sot rankontre yon ledi la, bèl bagay mafya, m pap ba w manti cheri. Sa li grenn sa l deja pran men m pap ba w manti. Yo, wè manzè anba l konsa, wè anlè l konsa yo, m pap ba w manti mafya, yon sèl ti defo l gen men. Wè sa yo, sa yo prèske kole ansanm men. Moun te pale ansanm avè avan yè a men, m pa ka ye di men. Men m pa gen tan pou m pale a manzè byen paske manzè te twò prese, men kanmenm li di m espere l. N ap wè kanmenm, se nan zòn nan la l ye menm. Men m pa kache di w baz, manzè nòmal anpil wi baz. Ya men konsa pam lan gen sou li apa ti okap kanpe konsa l detire mafya gen bal. Li ba w bèl wi cheri. Yo, ale mafya, bal konsa l ye. Mwen met kachnen m sòti tande. En en. Kachnen pa ka fè m, pa ka fè m pa pran kowona. Gen kachnen pa gen kachnen, lave men pa lave men, ou pa ka pa gen kowona. M jete kachnen an. Sa w genyen ti Sam? Ti Sam sa w genyen ti Sam? Matant ou bat, sa w gen a matant ou? Matant mwen ban m yon kalòt. Hein, kalòt? Ou wè ki jan matant mwen ban m kalòt sa? Hein, ki jan.